Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. Depi lè m monte prezidan, mwen rele nou tout ki te nan kouran an. Dayè m vwayaje avè nou, m ta pral a Pari an desanm 2017. Nou tout te nan menm avyon avè m. Nou tout te nan menm otèl avè m. M ap pale jodi a. E m te di nou m ban nou 300 megawat, men fò nou ban mwen l a 8 santim. Nou te di nou pa kapab. Nou fin di nou kapab, apre nou di nou pa kapab. Goumen sa m sot fè la a, antre 2017, je dirais entre 2015, lè Daniel sot di l, se te arrêt de mort mwen te siyen lè m te pale de kouran nan kanpay mwen. Dayè, kouran an fè m fè kanpay ki pi long nan peyi, nan istwa peyi Dayiti. Se kouran an wi ki mete m 22 mwa nan lari a. M te prezidan depi oktòb 2015. Men m pa t ka monte prezidan paske gen de konbin m pa t aksepte. Jodi a pèp la fò w konnen yo. E gen konbin m p ap janm aksepte. E gen konbin mwen di moun ankò pa janm reflechi yo pandan m prezidan. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò. Pitit la, l ap fèt! E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a mennen. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Paske se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la. Jan nou wè a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun. Asasinen karaktè moun, detwi moun ak kout plim nan rezo sosyo, sa fini. Jodi a m di, kanpay elektoral mwen te fè a kote m te di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se moman sa k tounen. M tounen nan moman pou m pale ak pèp la, pou m pale ak nou tou. Pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a nou menm, pitit chòy ak kal lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe. Frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant moun wouj ak moun nwa. Antant ant moun rich ak moun pòv. Antant ant moun lavil ak moun andeyò. Se sa n mande. Antant ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. Se sa nou mande. E se li n ap fè. Si w pa vle fè l, n ap mete w sou kote. Paske fòk li fèt. Peyi a pa kapab ankò. Sèt istwa divize pou reye a, moman sa a fini. Menm leta sa a, nou ki nou fè tounen leta peze souse a, ke nou menm n ap peze, n ap souse. Ke nou pran lajan pou nou finanse moun, pou pran pouvwa lè w fini pou nou dirije pa dèyè. Jodi a si mwen nou te finanse m, m tou di nou sa. Koupe men nou te ban m kòb la. Pa gen yon kontra k ap siyen pandan m la pou gen tèm konfidansyèl ladan l. Fò l sou sit EDH, fò l sou sit ANAC, fò l sou sit Travo Piblik pou tout moun konnen ki pri kontra a, konbyen tan l ap dire. Pa gen benyen kache lonbrit ankò, pa gen konfidansyalite nan afè kontra. Se sa pèp la kou annafè. Pèp la pa ka w ap fè yon kontra avèk li pou w di o se pou yo kache pri sa. Pa gen bagay konsa. M tande nan ansyen kontra yo tou DG, bagay sa tou. Kòm pa gen ansyen kontra ankò DG? Ah non pa gen ankò, bon. Ok, kòm pa gen ankò, pa gen pwoblèm. Sa vle di m tande kloz konfidansyalite, sa fini nan peyi a. Pa gen, se sèl kote ki gen kloz konfidansyalite nan kontra, se lè se de kontra de sekirite piblik. Sa vle di si se lapolis, si se lame, si se de bagay estratejik k ap fèt, lè sa a, Ou konnen, pou pwoteje sekirite pèp la, se nòmal fòk genyen des clauses de confidentialité. Apre sa, afè kontra dacha enèji, kontra pou fè wout, kontra se, non! Fò pèp la konn tout. Tout! Fò l fò yo piblik. Paske politik ki pou fèt nan peyi a jodi a e politik pèp la. Se politik moun ki pi fèb yo, se politik sa k pou fèt. Sa vle di, ou k rich, se pou w vin pi rich. Sa vle di, fòk kondisyon reyini pou fè lajan. Jodi a, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Kote bagay la rive la? Se di l jan l ye a. Se Ginen k gen bagay sa, di l jan l ye. Bon. Mwen fè m akonpaye de prezidan Sena a avèk prezidan Chanm Depite a. Sa vle di le président de l'Assemblée nationale et le vice-président de l'Assemblée nationale. De temwen. M pati m al Taywann avèk yo. Pou yo t asiste a tout sa m t ap fè a. Enben, bagay la se te byen konte, mal kalkile. M fin siyen, lè m tounen ak pwojè, mwen menm m konnen se pwojè a pral pase chip konsa. M pran pwojè m pote nan voye nan palman. Chak jou yo di m y ap fè, kòman? On asanble kòman? Non, konferans dè prezidan an, yo fè l, li te fèt, fèt plizyè fwa. Gon lòt bagay. Non, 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 non. Non, non, gon asanble pou yo fè chak, men ou ka fè l, prezidan an ka mande l, epi l mete l, oke, nan asanble nasyonal. Bon, an tande. Y ap fè yon asanble nasyonal espesyal ki pou pèmèt. Sa vle di Asanble Nasyonal a lekstraòdinè, men se mwen k pou mande l. Paske, premye frap mwen pran an, de lè m depoze bagay la, gon 6 mwa k pase, epi lachanm fèmen, lachanm an vakans. Yo di m pou m pran yon bagay rapid. Mwen menm menm rele gwo konseye, ou konnen, gwo save nan palè nasyonal, kouri prepare, Asanble Nasyonal ekstraòdinè, vi, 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 konsideran, konsideran, gwo atik, baw nou voye ale. He, he! Se tankou se yon dife m limen anba. Asanble nasyonal ekstraòdinè pa janm fèt. Kounye a depi lè sa m kòmanse di, Hum! Sa k ap pase la? Pou se te bagay la se te pou l te pase nòmal kounye a asanble nasyonal. Kounye a sesyon òdinè vin reprann. Depi lè sesyon òdinè reprann, dife leve anba. Se lè sa a te gen dwòl de choz, epi gen de moun tou. Se sa yo rele de viktim kolateral. Premye minis Lapin, lòt Priscus William, tout moun sa yo se viktim kolateral yo ye. Paske pwoblèm nan se te zafè kouran. Dife limen anba a. Nèg mete ti bagay nan machin klimatize desann anba a. Ti pafen desann. Lòbèy pete, pete. M di men sa k ap pase poukisa bagay la. Paske se yon premye minis ke n ap mete. Poukisa tout sa? E poutan se pa t zafè premye minis non pèp la. Premye minis yo se, yo te la o movè moman a la movèz è. Se t afè pou kontra Taiwan pa t pase non. E te sa k t ap regle. Kontra 14 mwa. A m pase. E m di l, m konn talè gen moun ki pral pran l nan sans pa yo. Tout moun konnen ke m se yon demokrat. Mwen la pou ankouraje ranfòseman enstitisyon yo. Men lè pèp la ba w pouvwa, ou pa gen dwa pran pouvwa pèp la ba ou a tou pou fè volonte on gwoup moun ki konstwi on sistèm peze souse, dè zoligak kòwonpi ki konstwi on sistèm peze souse nan peyi a depi digdantan, ou pa t gen dwa fè travay yo. Ou te dwe gen kouraj, menm jan m pran kouraj mwen a de men jodi a,